M pa janm ka ale. O Dye. M bouke. Ou bouke, ou k ap mennen m? Ou k ap mennen m oubyen? Mache yon sèl mache dat ou di w pral. Oh, m pa t konn kay kote w prale? E èske pa mande pou m mande? Yo ban mwen adrès la deja, se ale m prale, pa vre? Ebyen, e mwen k ap mennen w. Kite m mennen w. Dat m ap mache la, e dat m ap mache la, m pa ka rive toujou, dat m ap mache. Valiz mwen pi lou m pa plenyen, valiz mwen pi lou m pa plenyen, kote n ap mennen w. Nou prèske rive cheri, nou prèske rive. Sa w gen la? Ann ale. Men, sa m te di w. Non, e pa. Nou menm fanm nou pa gen pasyans. E pa pa gen pasyans, se pa dat m ap pèdi mache, mache. Jezi gen, Jezi gen rezon l pa t pati a fanm dèyè l la. Ebyen frape m, frape m. Ah, sa non, pè gen alam, gen de w frape la, lapolis ap vini. Ou pa ka frape la, non. Ebyen frape non. Gen alam, depi w frape la, lapolis ap vini, ou pè sa sa make, Seguridad, Alianse de Todos. Tèt chaje. Men kòman w ap fè antre la? Ou di e kay la sa, kòman w ap fè antre? W ap fè yon ti frape tou piti kanmenm. Frape non. Paske m bezwen m bouke, m bezwen repoze m. Alex! Kouzen, kouzen! Kouzen, kouzen! Alex! Li pral sòti la men. Se pa jwenn kouzen m. M konn wè l toujou sou pwofil li. M pa gen fanmi isit. Li gen machin? Kouzen m wi yo di w. Alè genlè ou kay gran nèg limena m vin la. An e blag. M pa di w m bilding kay. M bilding kay. Nou tou gen kay. Cheri, mòl ti kò la. Pou nou fè ti tan nou la. Jiskaske nou gen yon bon travay pou nou ka bare la. Mòl ti kò la. Li pral sòti wi. Men ou pa konn si fanm nan gon limena se ta panse ke. Madanm kouzen bon moun, madanm kouzen m ye wi. Madanm kouzen bon moun, bon moun, bon moun kounya, bon moun. Men rete non, antre vit wi. Alex! Alex! Kouzen, kouzen! M te di w sa! Kouzen? Kouzen, m te di w sa! Kouzen? M te di w sa! Chaje mesye. Oh! Ay kouzen? Kouzin! Kouzen! Kòm m pa gen anpil pale, paske madanm m pa menm konnen non. Kouzen, retire m deyò. Kouzen, m p ap travay, m rele w deja, m pa ka jwenn ou. Kouzen, gen bagay pou m di w, antre, antre. Antre, antre cheri, antre, antre. Mwen tann mwen la. Mezanmi. Woy, woy. Bon, gade travay kouzen m mesye, gade travay kouzen m. Mezanmi antre non. Ok. Kouzen. Tèt chaje. Kouzen, gen afè. Vin non, vin non. Ah, chita, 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 chita. Gen afè, kouzen, gen afè. Madanm nan, chita, tande. Kouzen, gen afè. Met valiz yon kote, mete la, mete la. M ap vin pran l, mete la. Gen afè. Woy, kouzen. Gen afè, gen afè. Men bèl kouzin mwen! Bonswa la madam, bonswa kouz. Bonswa mesye Chay, bonswa mesye. Bonswa madam. A kouz, yo pale m de ou. Vrèman? Wi kouzin m pale de ou, jan di ou gen ou bon moun. Kouzin m pale de ou. Kouz. Kouz m pat pran tan pou m te lakay ou kouz. Ankò m pale, mezanmi. Yo pale m de ou kouz, yo pale m de ou. Kote nou prale menm, nou pral nan misyon? Kouz nou pral nan misyon monchè, m te rele kouzin m, ou konnen kòman bagay yo ye, bon. De tout fason m pap travay monchè m oblije vin la pase lakay kouzin se lakay kouzin e madanm mwen fè tout tan l ap pale de ou menm ke l pa rekonèt ou li di e lakay ou pou l ta vini m oblije vini ou konnen. Lakay mwen te chaje. Wi kouzin. Jan nou di m nan wi. Wi kouz yo pale de ou kouz mezanmi kouz ou gwo wi. E vre bon kounye a vin piti kou vye nèg la epi lap fèm. Tèt chaje, tèt chaje. A di ou pa wè gen moun lan ki tap pale a. Sa w gen? A di menm jan. Tèt chaje, cheri sa m te di w. Mezanmi kouzen konsa wi kouzen. Men li wi, sa e kay lan. Mezanmi, mizè m pase pou mwen fè la. Antoulèka w gen bèl madanm wi men m wè madanm sa. Wi, wi, tout moun di sa. Tout moun di sa, kouz. Tout moun di sa. Zara di w se bon, bon madanm. Wi, e konsa. Nan, pale avè l non. Fò ti pale avè l la, wi. Wi. Fò ti pale avèk kouz non. Wi. M la, tande. Kòman nou ye menm? Kouz, nou anfòm, lamizè. Nou sot lwen? Wi, nou soti lwen. Nou soti lwen pou n rive la, kouz. Nou soti lwen. M panse nou manje, pa vre? Kouz, monchè, depi maten, depi maten, depi maten, ou konn kòman bagay yo ye. Depi maten, monchè, ti di pa di konnen pa konnen, kouz. Enben w ap dòmi konsa, tèt chaje, paske mwen m jwenn mwen m pa fè manje, m ay kenbe grès la m pase l la. Ah, mwen, m pa nan bagay sa, non, kouz. Mwen, depi m rive la, mwen menm, mwen, m pa nwi non afè manje, mwen menm. M pa nwi non, epi madanm mwen tou, l pa nwi li menm pou l fè manje li menm. Ah, men depi w pa ni pou fè manje, pa gen pwoblèm, gen boutik tou prè a, gen mache, gen bagay. Non, nou pa gen pwoblèm sa, nou pa gen pwoblèm sa, nou pa gen pwoblèm sa. Chaje, men konbyen tan w gen depi w p ap travay menm? Oh! E, men, nenpòt 4 mwa. Kòman 4 mwa? 4 a 5 mwa. Wi, 4 a 5 mwa, mwen m p ap travay. Ou p ap travay pou w al nan peyi w? Non, men kouz, monchè, pale m pa t ale, ban m konsèy la tou, kouz. Men dèyè a pi mal. Kouz! Men w ap nan pye fanmi. Dèyè a pi mal. W ap nan pye fanmi w. Wi, kò, vin chita pale avèk kouzin. Chita pale avèk kouzin mwen avèk, m pral fè yon ti pale avèk kouzin dèyè a, dakò? M pral vin chita pale. Depi talè m wè w gentan yo vin la. Wi, fò m pale avèk kouzin. Kouzin, monchè! Vini, vini pou n al fè yon ti pale. Monchè, vini, vin fè yon dyalòg avèk. Men valiz mwen, kay pou mwen. Ou te di kay pou mwen. M pral vin chita la, pale avèk, pale avèk, pale avèk. Pa gen pwoblèm. Kouzin m bezwen. Pa gen pwoblèm, kouz. An mwen menm ti cheri, ou sanble yon bon timoun wi. Ou son bèl timoun wi mezanmi. Mèsi, mèsi. Malgre nou fèk rekonèt, m kontan wè w wi. Ki bò w soti menm Ayiti? M soti Mibalè. E vre, Mibalè, yo di Mibalè bay bèl timoun a rezon. Ey, kouzin, kouzin pa m, mon konpè m, kouzin. Ey, sa w fè m la? Kouzin, m pa t gen chwa. Chwa m nan, se te vin la. M fè 4 mwa m p ap travay. Madanm nan ankò, bil fanm goupe, bil telefòn, bil tout bagay. Ah, kouzen, ou tchwe m. Ban m di nou, se yon lawon wi m ye la. M di fanm sa w ap vin la. Fanm sa pa menm reponn mwen non. Kouzen, m pa gen lechwa. Vini an, ke nou vini, nou antann nou kouzen, paske fòk m ta vini kouzen. A di, men fò ta ede m ba l kèk ti dyalòg pou m wè si l ta bon. Li pa byen avè m menm non nan kay la. Se prèske goumen, l prèske vle bat mwen. Si m pa. Nou ka jere sa, nou ka jere sa. Si m pa ta ede m jere sa, monchè. Fò veye, li ka gate madanm ou. Men kay sa di. Kay li wi. Bon, sou bèl timoun wi, kouz. Wi, mèsi. Ok, apre sa, kote w soti nan Ayiti a menm? M soti Mibalè. Ah, Mibalè, yo di m bay bèl timoun vre wi. Mèsi. Ok, apre sa, kòman w ye menm avèk mari a, di l p ap travay? Li gen kèk mwa la depi l p ap travay wi, li p ap travay. Men kòman l gen kèk mwa depi l p ap travay la cheri, moun pa pre moun ki p ap travay ankò nan cheri non, ou konnen nèg ki okipe fanm nan cheri. Pa gen bagay nèg la ap di w l ap ret Santiago, l ap voye w nan nò al travay nan fwi, li menm li p ap travay la non, pa gen bagay sa non cheri, ou konn sa? Wi, li di m li p ap travay, li vin bò kouzin nan, li pral chèche travay. Men. M wè nou vin a valiz. E sa mwen m wè nou vin a pil valiz, tèt chaje. Fò fè nèg la al chache travay pou l okipe w cheri. Pa gen bagay sa non. M tande mari l ki mouri kite l pou li wi. Tout bagay. Ban m di w. Kouzin w gen chans. Nou ka fè yon kò nou, nou pran kay la nan men l. Men, li pa bon non. Kouzin w gen chans. Soti pa bouk la. Kouzin w gen chans. Li ka gate madanm ou. Kouzin, mòl ti kò la pou nou viv. Non, m ap mòl kò m. Si m t ap bagay, m t ap gentan pati. Men kouzin, ban m di w yon bagay. Gade. Lave kilòt se mwen. Fè manje se mwen. Ou pa tande jan m te gentan di w? Oh, m pa fè manje, m pa sesi, m pa sela non. Kisa? Se di l ki t ap di w kisa? Kòmsi li pral koke sou jan ke l koke sou mwen. Kouzin, bon, ban m di w byen. Si w te di m ou t ap vini a madanm ou, m te ka liye l la, l mete l anba matla. Kòmsi anba matla, fanm sa sere kòb ou li menm. M te ka veye l anba matla, m fouye menm, m pran ti kòb, m mete yon chanm kay m ta fè pou ou, pou a madanm ou. Men m pa t ap kite nou, kay la gwo vre. Men m pa t ap janm kite nou vin nan kay madanm sa. Ou vini depi avanzyè, m pa konnen kiyès ou mande, deyè kay mwen, tout moun konnen m nan zòn nan. A yo konnen, yo pa di se fanm sa, ki mizè l ap fè m pase. Kouzen, monchè, men kòman bagay yo ye. De tout fason, ou konn. On bèl timoun tankou paran w pa ka gen w ap pase mizè nan Chili. Ok, ou konn sa? Kòm li di m li pral chache. Fò djigèt li maten midi swa pou l al chache travay epi pa gen bagay nan rans nan griyen dan a nèg Chili non, ou konn sa? Si w vin la, fò ka zanmi m, fò nou ka antann nou. Ou tande? Dakò, madam. Fò nou ka antann nou, fò nou ka antre youn nan lòt. Afè bagay nèg ap di l p ap travay, sesi, sela, se lòt bwa. Non. Dakò, m konprann. Ok cheri. Ebyen dakò madanm. Kote Alex? Vini non, vini avèk kouzen w. Konnen m pa vle pou l ap tande kisa n ap di, konnen moun Non, yo anndan, l ap dyaloge anndan. Men kouzen, sa ki enpòtan kouzen, se ke mwen m vin, an nou antann nou, pou nou kapab viv kouzen mwen m pa enpòtan. Dayè mwen, m ap pran fòm vaz la. Jan moun nan ye a, m ap pran fòm li pou m viv, paske de tout fason fò m viv. Kouzen, m pa kapab ankò, m pa kapab ankò kouzen, m pa kapab ankò. M konnen sa, m konnen sa. Ou ka vin la, men mizè m konnen moun ap pase nan peyi a. Men m pa santi m bon non. Travay wi. 4 mwa wi kouzen. Kouzen. Kouzen, bil fanm se bil ki pi gwo wi nan mizè m ap pase wi kouzen. Ou vin mete m nan plis mizè wi kouzen. Kouzen, n ap jere sa. M pa t konnen kouzen, n ap jere sa. Kouzen m pa bon la kouzen. Kouzen m pa bon. Mizè m konnen kouzen. Oh Bondye. Kouzen, n ap jere sa. Men madanm ou, èske madanm ou, m pa vle pou madanm ou ta menm jan avè l non, pral nan kale ti tèt zong non. Kouzen, madanm mwen se plit. Depi m pale se plit. M pale se plit. Tout sa m di se plit. M pa ta vle fè m wont non. Kouzen, lè w gon fanm, se ou pou jere fanm nan. Mwen m depi m di madanm mwen, ret, li fèt. Ret, fèt. Mwen m dirije. Mwen m pap ba w manti. Konnen se yon fanm jwenn, depi w vin w ap viv lakay fanm nan peyi blan. Se li ki fè fason l antre. Kondisyon w te gen avè w la. Men li k antre m. Ah, kouzen, kounye a ou pa dou gason monchè, dou se de fanm k ap viv. On ti fanm, on gwo fanm. Ou se on ti fanm, li se on gwo fanm. Ban m di nou. Bon, li k antre w, tande, tande, tande. Menm tan m nan tristès. Bon, fon ti bagay ak ti fanm sa a, gason. Ey, se nan mizè, wi. Manmèd, m pa t di w sa. M te di w sa, kouzen, on ti fanm ou ye. Kouzen, on ti fanm ou ye. Kouzen, an nou kite sa tande fanm sa. Ann antre pou n al. Kouzen, ann ale. Sa te rele m wi, ann al jwenn li. Kouzen, m grangou wi, ann al manje, a fè manje. Manje? Ou ki t ap pale? Fanm sa pa fè manje non. Non. M pran mezi. Ann ale kouzen, ann ale. M pran. Kot Alex, m pale w non. M pale w, vini non. Vini. Kouzen, chita. E sa kouz? E sa, e sa kouzin mwen mesye? M pale w non. M pale w. Sa ka di. M pale w non, Alex. M pale w, kanpe la. Adi, ou ke t ap souke m? Poukisa w rele m la? Di m non. Oh, mwen pa konprann ou non. Epi ou pa t ni avèti di m ou te gen moun ap vin la? Ebyen, depi lè m te fin di yo adrès la depi semèn pase anwo, yo tou vini, yo vini yo. Men mwen m pa konnen non. Chut! Sa vle di lè w te di m sa e bagay serye w t ap pale? Ban m pa pale fò pou yo pa konnen. Ban m fon ti teze m. Paske m wè ti fi a sanble yon bon timoun. Kòman fè pa bay serye? Kòman fè pa bay serye? Bon m di w kouzen m, li p ap travay. Tande, konprann, konprann, konprann byen. E madanm mwen ye, konprann sa. Li p ap travay. Dakò? Li p ap travay. Sa pa pwoblèm mwen. E 4 mwa wi l di. Sa pa gade m. W ap fè bri tande. W ap fè m pale fò. E ou k ap fè m pale fò? Epi non plis m lakay mwen ki bagay w ap di m pa pale fò a? Ou fè sanblan di Dani a pa Dani ki te sou plas la. E pa mwen, e pa li, e pa li. Doutou se li menm. Jan ti dam sou plas la te pale avè nou tchat tchat. Ou pa wè sa, yon bon moun li sot pale avè m la. Li di m bon pawòl, yon bon moun li ye. Sa l di w? Di mwen sa l di w. Li di m yon bon bagay. Kisa? Kisa? Li di m konsa m son bèl timoun. M pa pale fò, li pa koute. Li di konsa m son bèl timoun. Li mande m kote m soti, m di m sot Mibalè. Li di m konsa e pou m fè w al travay. Pou fè m al travay? Wi, pou chèche travay pou okipe m. Kote l ki te antre la? Oh oh, bon pawòl li di. Kwè moun nan ki te antre la? Bon pawòl mwen di. Mari ki mouri kite pou li wi, ala koze m gen chans. Ala koze m gen chans tou Bondye papa. Chans mwen. Bondye papa. Wi, m kòmanse konprann. Gen yon malte. Fanm konn mouri kite pou nèg tou wi. Fanm konn mouri kite pou nèg tou wi. Fanm konn mouri kite pou nèg tou. E mwen menm ke m ta mouri m ta kite yon kay pou yon fanm. Pou yon fanm. Menm zonbi m nèg la pa t ap ka, yon nèg pa t ap ka wè zonbi la. E li menm mari l mouri, li pran lòt nèg li met nan kay la. E si nèg la e t yon masisi, li te yon zonbi masisi. Konprann mwen tande. Bon non, ou konnen sa k genyen? M pa vle pou fanmi yo vin wè lè konsa w ap maltrete m non. Pou yo konnen se, ah, menm ke m avè w wi m ap ret. Fanmi w nan pa bezwen maltrete w l ap ret kote l ye, l pa gen kote pou l dòmi l ap dòmi sou plas la. Gade, ou wè, ou sot fè m al nan studio, ti cheve m byen penyen, talè la nan studio, yo penyen, yo penyen m. Kounye a, ou konnen w. E mwen ki sot peye penyen ou pa gen anyen pou di nan sa? Ou pa wont? An men sa w vin di la, kouzen m gentan di m bo wi. Kounye a, ban m di w yon bagay, tanpri, tanpri manmi, tanpri madanm. An nou viv byen. M pa gen pwoblèm non. M gen dwa pa ba l lave kilòt mwen, men ou menm w ap lave kilòt. Kòm ou menm w ap gen moun pou lave veso kounye a lè w konn plen yo toujou, w ap toujou jwenn moun pou ede w lave veso, pou ede w fè manje tou. Non. Mwen menm, mwen menm, mwen m ta mouri kite yon kay pou yon fanm. Kòm m pa ta mouri kite yon, lè m ap mouri tou, m ap tèlman dwe, fanm sa ap tèlman gen bil pou l peye, li p ap pran nèg ankò. Kay la genlè gen bon pyès, se pa m wè pyès anlè a. M valè kay kouzen m di m, yon bilding kay wi kouzen m di m. Men nou poko prale non, n ap rete la. M ak Nathan la, n ap fè plan, n ap fè plan. Ah, fò m ta rele moun yo m rive. Ah, m p ap rele anyen, m p ap di anyen. M p ap di anyen. M kòmanse grangou la. Antouka m gen pipi, rele m pou m ka al nan bann. Nan yon bilding kay la, vire la, ouvè, mache ouvè pòt, w ap jwenn banyo kanmenm. Bon. Li te vin di w ap ba yo pipi. Bati kay la. Pou m al bati ti frijidè a, antouka. Fòk m pa bon la. Bon, hala ke l konn fè manje. Paske ou menm anyen ou pa konn fè. E, sèlman, m pa dakò. W al lage, w al lage, w al lage madanm nèg la menm jan, jan ou fè m pase mizè a. Enben depi nèg la se yon bagay ti e nòmal. Depi fanm nan vle tou gade. Se li wi ki antre nou de ap fè youn. Mwen se mwen, mwen ki te ou te al fè vini ba ou ta pwopòz ou renmen m. Si l pa t bezwen m, si l pa t bezwen m ini madanm li, li pa t ap mennen madanm li la. Sèlman bat, bat sèlman, bat sèlman. Ay mwen p ap nan bagay sa non mwen, m gen fanmi m la, mwen m ap. Depi l pa vle m fè madanm li menm jan avè m, l ap retire l la. Avantaj pou machann, dezavantaj pou renmen fanm. An bon ok, pa gen pwoblèm sèlman. Lè nou fin pale. Kòm ou te rele m, e sa sèlman w t ap di m? Wi, sa sèlman m t ap di w. An bon ok. Sèlman veye zo. Veye zo ok. Wi, veye zo. Veye zo ni ou ni kouzen w nan m wè lwen a di kaw. E, madanm, madanm, madanm. Sa w ki la m prale a? M sot pale ak kouzen m nan la, li di l grangou mò ki t ap vire w prale. Li grangou ki mele m. Li di m li grangou, fò w ta fè yon fason, fè yo wè, fè valè w. M gentan leve, m sot penyen, m manje, m bwè, m pa konn anyen. Gade, gade kizin nan pou w. Fè valè w. Fè valè m. Pou w fè moun yo jwenn yon ti bagay, yo pa konnen. Men pa gen pwoblèm, men boutik lan deyò, fè l soti deyò al achte vyann, diri, Li pa gen kòb, 4 mwa l fè l p ap travay. A men li pa gen kòb, kisa l ap manje? M pa ka tande koze, kisa l ap manje? Sa w gen anba matla? Sa m ye, manman mari m ye. An bon ok, ou mèt ale. An sa vle di m pran pou m okipe w, fò m pran lòt yo pou m okipe yo tou? Ale, Antoulèka, fò m respekte moun wi. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou fin rele m pa wè sa w ap vin di m. Kounye a Jezi, sa m pral fè? Wi. Mezanmi o. O! An pou kouzen m nan vini la vre l pa menm di m jan fanm sa kòmanse moute sou mwen la. A bon, m nan kouri vre, m nan kouri. Te mwen lage kò m nan yon kwen. M batize frijidè a. Pa gon van ladan. Fri. Wi. Antouka. Oh, kouzin, distrè m la. M konnen w ap distrè m.